Frè m ak sè m yo, nan dènye tan sa, se kote tout moun ap chèche kote pou yo kache anba zèl Kris. Dènye tan rive, tout moun se chèche vin jwenn Kris. Dènye tan rive, Jezi pa lwen pou li retounen. Frè m ak sè m yo, nou rive nan yon dènye tan kote Labib te di sa, kote ap gen anpil tranblemanntè, nasyon ap leve kont yon nasyon, wayòm ap leve kont yon wayòm. Ebyen, ap genyen anpil famin, ap genyen anpil epidemi. Ebyen, nan moman sa a, depi w wè sa yo kòmanse parèt, konnen Jezi Kris pa lwen pou l retounen. Ebyen, ou pral wè nan moman sa yo, ou p ap kapab adore legliz. Ou pral jwenn anpil pèsekisyon. Men, fòk nou pa pran presyon anba lòd mond lan ki pral vle ke se anba lòd yo pou nou mache. Nou pa ka mache anba lòd mond lan paske se Bondye n ap sèvi, se Bondye ki bousòl nou. An, nou vin adore legliz? Ou kwè mwen di se anba lòd mwen pou nou mache? Se mwen k ap bay lòd kòman pou nou adore legliz? An, nou pa respekte lalwa? Ebyen, m ap montre nou. Respekte lalwa. Respekte lalwa. Respekte lalwa. Respekte lalwa.